nan peyi a. Men nan dosye madanm kòk la tou, fò pa gen pike devan. Nou te di sa isi a nan emisyon Maten Deba. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Jovenel Moïse ki tap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Ah betizè mon frè. Dènye ransè. Jovenel Moïse son betizè mon frè. E pa lap peye, e pa l peye l tou. Son betizè, son ransè. M raple m rele Jovenel Moïse. Ok son ransè. Nou te di sa isi a nan emisyon Maten Deba. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Nou te di sa isi a nan emisyon Maten Deba. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Jovenel Moïse ki tap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Jovenel Moïse ki tap viv avè yo. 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 Ah misye yon ransè misye ye. Sa vrèman, sa pa fè onè donk moun Gonayiv. Donk moun Gonayiv ap mande n padon pou Mèt Edwin Coq. E si l vle rann sèvis a madam Coq, a madam Coq, Wendelle Coq, ke l fèmen bouch li nan peyi a. Ki gon yon pèsonalite, se yon pèsonalite plizoumwen ke l fèmen bouch li nan peyi a. Men nan dosye madam Coq la tou, fò pa gen pike devan. Nou te di sa isi a nan emisyon Maten Deba. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Jovenel Moïse ki tap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Jovenel Moïse ki tap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Pèsonalite, se yon pèsonalite plizoumwen respektyez. Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle. Èske dosye pastè Sanon se pa yon koudeta l bay madanm Coq? N ap tounen paj asasina prezidan Jovenel Moïse la, ke lajistis kontinye fè travay li pou. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Nou te di sa isi a nan emisyon. Rete tann pou n wè. Rete. M raple m rele Jovenel Moïse. Ok, sou Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. N ap tounen paj asasina prezidan Jovenel Moïse la, ke lajistis kontinye fè travay li pou. Rete tann pou n wè. N ap tounen paj asasina prezidan Jovenel Moïse la, ke lajistis. M raple m rele Jovenel Moïse. Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Rankont sou rankont wi. Ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon? Se sou Duvalier yo mouri. Ah tande mon frè. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Betizè m kwè. Dènye ransè. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Betizè m kwè. Dènye ransè. Jovenel Moïse ki t ap viv avè yo. Ah misye yon ransè misye ye. Betizè m kwè. Dènye ransè. Jovenel Moïse son betizè mon frè. E pa l ap peye, e pa l peye l tou. Se yon betizè. Se Jovenel Moïse ki t ap jwe avè yo. Ah, misye yon ransè, misye ye. Ah, betizè, mon frè. Dènye ransè. Jovenel Moïse se yon betizè, mon frè. E pa l ap peye, e pa l peye l tou. Se yon betizè, se yon ransè. M raple m rele Jovenel Moïse. Ok, se yon ransè. M raple m rele Jovenel Moïse. Sa fè ke madanm, mesye, koute. Ay, ay, ay. M tande gen moun k ap pale bagay konsa. Kite DCPJ fè travay li. Se sa fè mwen di talè a. N ap tounen paj asasina prezidan Jovenel Moïse la, ke lajistis kontinye fè travay li pou fè limyè sou tout krim ki fèt nan peyi a, ikonpri lasasina di prezidan Jovenel Moïse. Mentnan, rete tann pou nou wè. E kesyon ke nou poze maten, fò n al gade ki relasyon Mèt Wendelle Coq te gen avèk pastè Sanon. Kisa k te di, kisa k te antann tou? Èske dosye pastè Sanon se pa yon koudeta l bay madanm Coq? Mesye, etranje wi bagay sa. Spaghetti wi. Nou sa vle di ke Mèt Mecène Jean Louis, men gade koze non peyi mezanmi. Adan zen moun tonbe mesye. Mèt Mecène, tande, 1. Pouvwa wi. Mèt René Sylvestre pran kou. Epi pou se sektè demokratik sa Mèt André Michel jodi a ki mete 3 non sou tab pou vin prezidan pwovizwa e Mèt Mecène Jean Louis. Se Mèt André Michel nou sonje ki kanpe k ap. Depi. Donk ki sektè ki mete Madan Manigat, Samuel Madistin avèk Camille la? Le. Enben fò André Michel bay pozisyon l. Yo pral pou li kòm premye minis epi y ap fè yo. Madan Manigat ap resi fon kou. Joseph Lambert avèk le. Mesye Samuel Madistin. Sou kesyon non ki sou tab yo la. Donk opozisyon ki la ap goumen pou